Frè m ak sè m yo, amis de la prière, nou remèsye Bondye dèske l ba nou chans sa pou nou kapab kontinye pataje la bòn nouvèl prezan ansanm avèk ou. Amèn. Se pou rezon sa, nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou Esprit de Prophétie Événements des derniers jours, Dènye kriz nan monn lan. Nou pral chante nan nimewo 106, premye stwòf. Vers toi monte notre hommage, Fils de Dieu, puissant Sauveur, qui de maigre d'âge en âge, le refuge du pécheur. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Amèn. Amèn. N ap pral li ansanm avèk nou nan Apokalips premye, vèsè 3. Nan Apokalips premye, vèsè 3, li di nou, Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie, et qui garde les choses qui y sont écrites, car le temps est proche. Amèn. Bondye di w maten an ere, a li di ou menm ki konprann, ki ap li espri pwofesi, ou se yon moun ki ere, paske Bondye fè w konnen ke tan li menm li pwòch. E depi w ap li espri de pwofesi, ou gentan konnen tout sa ki gen pou rive yo, sa demontre w vrèman tout sa Bondye di yo, yo se vre, e li pa lwen pou retounen. Wi, lafwa ka moute. Lè se konsa la. Ou gen kenpòt moun, kenpòt moun, kenpòt moun ka esplike w dènye nan kòmansman. Ou mèt kwè nan moun sa. Amèn. Bon, ou pa gen moun latè ka fè sa. Sèl Bondye. Sèl Bondye. So, ou mèt degaje w e li Bib chak jou, 'cause syans and limyè li perfect. Perfect. Details Jehovah ba ou. Ou kwè. Ou mèt kwè. Amèn. And histoire apre histoire esplike sa. Histoire esplike sa. Parole de Dieu esplike sa. Ou mèt kwè. Kidonk, frè m ak sè m yo, an nou fè efò pou nou kapab li Labib, pou nou li espri de pwofesi, ki pou kapab ede lafwa nou moute pi plis toujou. Amèn. N ap pral leve frè ak sè nou sa yo nan priyè dentèsesyon, ki se sè, padon, sè Dezinò Odin, sè Wista Jilda, frè Jonathan Antoine e sè Raymond Serret. E ou menm ki pa tande non w site nan lis la, nou espere ke petèt nou ka poko rive sou non ou, oubyen ou ka ap tande non nou ka pa konnen w, ou konprann. Men m espere ke Bondye li menm, nan pwoblèm ke ou gen maten an, fè li lafwa, fè li konfyans, e ke pwoblèm sa yo menm yo kapab rezoud. N ap pral fèmen zye nou pou nou kapab priye. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi Senyè pou pwoteksyon w nan lavi nou. Premyeman, n ap mande w padone nou pou tout peche ke nou komèt devan fas ou, pou tout inikite, transgresyon nou yo. E nou sot leve frè ak sè nou sa yo nan lapriyè, Senyè, ou konnen yo mye ke nou menm. Sa yo ki malad, espirityèlman e fizikman, nou mande w kapab pase bò kote yo. Paske se ou menm ki pi gran doktè pa ekselans. Nou mande w kapab fè nou gras, ke ou kapab kontinye kouvri nou anba zèl pisans Sentespri w. Ebyen gen moun k ap tande, ki poko konnen w kòm Sovè yo, ki ap chache fè yon desizyon, ede yo Senyè, desizyon pou yo fè a, pou li pa lòt ke se ou menm, paske ou pa lwen pou retounen vin retire nou nan tè peche modi sa. Beni nou, beni espri de pwofesi ke n ap pataje avèk chak frè ak sè nou yo. Pa kite ke tout sa nou di yo va soti de nou menm, men yo va soti selon le Sentespri. E ke chak moun ki va tande va edifye a sali. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, nou tout konnen gen yon liv n ap li ansanm avèk ou ki rele Espri de pwofesi, Evenman dènye jou. Nou nan chapit 8 la. Ou menm k ap li chapit 8 la, w ap wè li gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke nou rive avèk ou jounen jodi a. Li di, lekòl, legliz ak restoran ki nesesè nan vil yo. Mèsi Dieu Tout-Puissant pour ta grâce infinie. Beni pawòl ou e beni chak moun k ap tande. O non de Jezi, amèn. Amen. Nou ka fè pi plis pase nou fè pou sove ak edike timoun yo nan moun ki kounye a pa ka soti nan lavil yo. Sa a se yon objektif ki merite pi bon efò nou yo. Lekòl, legliz yo dwe etabli pou timoun yo nan vil yo, e an relasyon ak lekòl sa yo, nou dwe fè aranjman pou asire kalite edikasyon siperyè yo pral resevwa. Konsèy timoun yo. Nou konnen liv sa, ou menm ki pa konnen li, rete branche ansanm avèk nou pou kapab konnen tout detay de liv Espri de Pwofesi yo. Restoran nou yo dwe louvri nan vil yo paske, otreman, travayè yo ki ap travay nan restoran sa yo pa ta kapab rive jwenn moun epi anseye yo prensip pou yo viv an sante. Mesaj chwazi. Nan plizyè okazyon, Seyè a te anseye nou ke nou ta dwe travay lavil yo, soti nan kote aleka yo. Nan vil sa yo, nou dwe gen kote pou adore ki pral raple prezans diven, men, enstitisyon nou yo pou piblikasyon literè, literati yo, nou pou pran swen malad yo, ak enfòmasyon travayè yo. Kolèj nou yo dwe etabli andeyò lavil yo. Li vrèman enpòtan pou jèn nou yo pwoteje kont tantasyon nan gran vil sa yo. Mesaj chwazi. Amen. Amen ankò, tit eksplike. Lekòl, legliz, restaurant nesesè nan vil. Men, Jewova pa bezwen pèp ret nan vil. But ou gen moun poko ka sòti. And Jewova mouri pou moun sa. Jezi mouri pou moun sa. So, Jewova, li bezwen ranje lekòl, legliz, restaurant nan vil. Pou rally moun, pou kite vil. Tout instructions Bondye bay, i pou beni lòt. Amen. 'Cause i pi beni pou bay, Jewova di. Sa prensip nan syèl. Ou antre nan vil, teacher, chèf nan restaurant, pastor nan legliz, ou manm nan legliz, ou lavi sanm limyè pou moun anndan nwa. Anndan fè nwa. Jan Bondye di, nou se limyè mond lan. Amen. And ou antre nan legliz, lekòl, restaurant, and moun wè ou viv, moun wè la glwa de Dye nan lavi, ou ka rally moun pou kite vil. Bondye bezwen, li bezwen moun vin pi pre li. And li di ankò, ankò, Espri Pwofesi eksplike, pou vin pi pre Bondye, li pi fasil anndan campo, anndan andeyò. Anndan andeyò, a la kanpay. Ou wè nature, ou pa gen anpil bri, ou ka tande pawòl de Dye, ou ka tande vokal Bondye. Nan silans. Amen. Jewova, li ap fè tout mwayen posib pou vin jwenn ou, 'cause li renmen ou. Kidonk, frè m ak sè m yo, ou menm ki genyen biznis nan vil la an atandan, ki ap fè pwojè pou kite vil la pou ale a la kanpay, pèmèt ke biznis sa w genyen an, ou fè l pou la glwa de Dye, jan ke Bondye li menm li di, si ke ou gen restoran, ou dwe fè l pou w moutre moun yo mesaj sante a. Tankou si ou gen restoran, pa vann manje ki ou konnen k ap fè moun nan malad, ki ka koz moun nan gen kansè, tankou n ap pran egzanp, bann vye manje tankou Coca-Cola, Maggi, Maggi, vyann, sòs poul, sòs, bann konbinezon sa yo nou konnen ki ap koz sòs pwason, maladi nan kò moun yo. Sòs bèf, sòs kochon. Nou pale pou vyann nan an jeneral. Kidonk, fè biznis ou a kapab yon biznis pou kapab preche pawòl Bondye. Amen. Si ke ou gen yon lopital, fè lopital, fè klinik ou a yon klinik pou kapab geri moun. Natirèlman. Natirèlman. Amen. Kidonk, frè m ak sè m yo, ann nou travay pou Lesenyè pandan moman ke nou gen tan. Se tankou nou wè, jan Enòk li menm, li te kite vil la, li t al rete alakanpay, ebyen li te toujou konn desann pou l al preche. Paske gen anpil moun ki nan vil la ki poko konnen mesaj sa pou yo kapab kite vil la. E menm jan l di, moun nan k ap travay avè w la petèt li ka poko konnen verite a. Moun nan k ap vin manje nan restoran chak jou a li ka poko konn verite a. Men ou menm, pandansetan ou la, pwofite pataje li pou bòn nouvèl la kapab gaye patou pou Jezi Kris kapab retounen. Right, and also, enpòtan nou konnen ki lè ou anndan. Lè kout. Ou pa ka al legliz jodi a. So tit sa, enpòtan nou konnen ki lè ou anndan. Jehovah li ba ou prophecy pou konnen ki tan ou anndan nan prophecy. And ou pa ka ouvri, ou pa ka ouvri legliz, ou pa ka al legliz. So, ou pa ka ouvri lekòl, legliz, restaurant. Sa vle di, degaje nou kite vil. Ou konprann? Amen. Ou pa ka ouvri businesses and restaurants nan moman sa. So, degaje w and kite vil. That's the, sa mesaj Bondye gen pou pèp. Kite vil menm. Degaje w nou. Pa gade vèsyon sa pou maten an pou santi w ankouraje. Bon, Bondye di m ka ouvè biznis nan vil la. Non. Se jan w wè frè a di, gade nan ki tan ou ye. Epi pou kapab wè ki siy tan pou kapab prepare w. Amen. N a pral chante dènye stwòf nan nimewo 106. Bientôt glorieuse attente, tu combleras tous nos vœux. Sur la nuit étincelante, tu viendras à nous des cieux. Loué soit ton amour, loué soit à jamais. Ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais. Ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Amen. Amen. Gran Kreyatè, dans le nom de Jésus-Christ, mèsi Jehovah Jireh ankò pou opòtinite pou tande pawòl plen ak vi, lavi etènèl. Silvouplè, m priye ankò pou tout moun ap tande, ka swaf e grangou pou lavi etènèl. Rive sèlman en le nom de Jésus-Christ. M priye Jehovah Jireh, tout moun ka pratike pawòl ou bay nan prophecy. Ou bay prophecy pou moutre ou lafwa. And the jis ap viv pa lafwa. So, silvouplè, moutre lafwa, kontinye moutre lafwa, and kontinye pou bay yon chalè nan tout moun pè pou kite vil and pou prepare, pou ranje karaktè, pou kanpe devan yon Dye jis and sante. In the name of Jésus-Christ, I pray. Amen. Amen. Amen.